Bonswa fanatik mwen yo, bon retou sou chanèl la ki se Sister Mike ann fè lajan sou entènèt la. Sa fè lontan nou pa wè m kote ke bon m te tèlman okipe epi te yon ti kas pat gen tan menm ke m te ka kreye pou m te vin bay nouvo epizòd la sou chanèl la. Kote ke m ap envite nou pou nou fè lajan ansanm avè m sou entènèt la. E èske l posib? Wi li posib, li posib. E sitou aktyèlman la a li posib avèk yon aplikasyon e ki se youn nan entelijans atifisyèl k ap mennen la. Nou ka al gade anpil videyo k tonbe sou YouTube la konsènan chat GPT. E ke m lage yon, m gen youn sou li tou, men se prèske pa tèlman parèt e imaj, paske se plis se detay kòman pou enskri sou li ke m bay. Ou ka ale gade l tou, epi se ap vrèman enteresan. So, si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne, paske gen anpil bèl bagay k ap vini pou ou, e ansanm ansanm n ap rive fè wout la. Ke m envite nou pou nou pran tan nou, pou nou chèche konprann kisa entènèt la ap ofri, kisa ki ap mennen kounye a, e kòman ke nou ka rive fè lajan sou entènèt la. Aktyèlman la, gen yon konpayi ameriken ki ap fè enskripsyon, e enskripsyon ap fini jiska 31 me, kote ke l ap peye moun jis paske w ap gade e TikTok videyo. E se tout mwayen sa yo ke entènèt la ke li ofri yo. Youn nan pi bèl mwayen ke m renmen se KDP, se ekri e-book epi pibliye l sou Amazon. E dezyèm sa ki enpòtan ankò, se kòman e print an domèn, kote ke ou ka fè yon dizaj avèk Canva, epi se fasil, ou mete l sou, ou ale sou youn nan app print an domèn yo, epi ou enskri e dizay ke ou fè avèk Canva, ke ki si fasil, e ke avèk Canva ou ka kòmanse fè kòb sou entènèt la. E m vrèman ankouraje nou ale sou Canva, gade tout opsyon ke li ofri yo, epi kòmanse fè kòb sou entènèt la. Se fasil, se posib pou nou kòmanse fè lajan sou entènèt la. Men pa bliye, avan menm ou kòmanse enterese a fè lajan sou entènèt la, premye bagay ou dwe fè se kreye yon kont PayPal. Si w ka kreye yon kont an bank tou nan peyi w, sitou nou menm Ayiti, Unibank, e yon bank e lajan an dola, e sur, se trè enpòtan. Epi, avèk telefòn ou, si ou gen kat elektoral, kèlkeswa kat idantite ke ou genyen, epi si ou genyen tou paspò, ou ka kreye PayPal account ou. E trè pwochènman, m ap vini avèk yon videyo kòman pou kreye yon kont PayPal, epi konsa ke w ap ka kòmanse resevwa lajan sou kont PayPal. Gen anpil videyo sou Facebook, sou YouTube, sou menm TikTok, e sou tout plato yo ki esplike yo kòman ke pou fè lajan epi pou ganye avèk PayPal account ou. So, jodi a m pa vini e pou m di anpil, sa ki enpòtan jodi a nan videyo a, se m vin pale nou fè lajan sou entènèt la, e ti frè m yo, ti sè m yo, tout moun k ap tande m kounye a, ki gen posiblite pou tande m, li posib. Pa kite sitiyasyon peyi a, sitiyasyon pa genyen, bagay k ap vin chè, fè nou fini ak lavi, e ke menm tan, e m konnen nou, e nasyon pa m, menm tan ke nou fini ak lavi, menm tan ke nou wè lavi a pa gen espwa ankò, nou pa janm pèdi souri, nou pa janm pèdi kè kontan, nou pa janm pèdi sans travay, ebyen, gen yon lòt fason ke nou ka travay, kèlkeswa sa w konn fè, eksetera, ou ka pibliye l sou entènèt la, epi konsa ou ka kòmanse fè lajan avèk li. Se posib, anyen pa enposib, sèlman se fè espri w travay. E m ap pwofite pou m lage yon gran salitasyon avèk frè Luckson. Frè Luckson, I think, yes, frè Luckson, frè Luckson Jean. Salitasyon avèk Delson Jean. Salitasyon avèk tout staff frè Luckson Zòn pa fè moun. Vrèman, mwen se yon mè, m ap viv Jamayik. E frè Luckson touche kè m. Chak jou prèske, mwen prèske, avan m dòmi, se frè Luckson m gade sou YouTube la, m gade sou Facebook la, etsetera. E chak fwa m gade l, kè m touche m, e chak fwa m gade e travay frè Luckson ap fè an Ayiti, sitou nan moman sa yo, dlo koule nan je m. Frè Luckson, gran salitasyon avè w, frè m. M konnen ke chanèl mwen an se yon ti chanèl k ap vini, petèt ou pa gen chans pou gade m, men m voye yon gran salitasyon avè w, etanke katolik, e m potko wè sa fèt nan monn pwotestan an, e ke si l t ap fèt, dèfwa anpil fwa l t ap fèt pou enterè, men m wè yon moun ki ap fè yon bagay ak tout kè l, yon bagay ki menm depase nou menm katolik, yon bagay ke m poko kwè ke gen yon pè, yon mè la k ka rive jwenn pwent pye frè Luckson. Frè Luckson, frè m, salitasyon avè w. E si tout fwa m vin Ayiti ankò, bon, m vin Ayiti kèlke, 5 fwa deja, e si tout fwa m al Ayiti ankò, e m swete ke premye sa m ap fè, se chèche gen kontak ou, kontakte ou, e vizite w. E m kwè ke ou pa gen baryè pou relijyon, se pa paske m katolik ke ou p ap resevwa m. M kwè ke w ap resevwa m paske, franchman, frè Luckson, ou touche kè m, ou touche lespri m, ou chanje panse m. Bon, mwen, lè m te Ayiti, m t ap eseye fè yon sant kote ke m t ap eseye ede kèk timoun, m t ap eseye fè gwoup, etsetera. Men m pa t janm ka rive nan degre sa a. E frè Luckson, sa fè w rive nan degre sa a, se senplisite kè w, pa pè mande pou moun yo, etsetera. Epi paske ou konnen sa w ap fè a, ou fè l avèk tout senserite, e pa gen anyen kache, tout bagay frè Luckson, li klè. So, frè Luckson, e m te fè yon kanpe videyo a pou m te fè yon ti piblisite pou ou, e ke m ap kontinye fè l kèlkeswa tan, kèlkeswa kote m jwenn posibilite pou m pale nan lavi toutotan m an vi, frè Luckson, ou pa gen dwa janm sòti nan lespri m, paske ou chanje lavi m. A chak videyo m gade pou ou sou Facebook, a chak fwa m gade timoun yo k ap pèfòme, ti gason an dènyèman k t ap reponn kesyon matematik yo nan tèt li tankou yon konpitè, tout bagay sa yo te touche m vrèman, e yo pa gen dwa janm sòti nan lespri m. E m santi ke Bondye gen yon bagay l ap fè avè m, ki fè l, ki li ban m posiblite pou m ap tande w, frè Luckson, pou m ap gade w, pou m ap swiv ou. Frè Luckson, salitasyon pou ou. E kèlkefwa, kèlkeswa sa ke m ka fè, m garanti w, frè Luckson, an koulis, m ap fè sa ke m ka fè pou ou. Salitasyon pou ou, frè pa m, m mande lapriyè, epi timoun yo nan lespri m, timoun yo nan priye, nan lapriyè m tou, e ke m konekte avèk lespri ki nan ou a, frè Luckson, paske lespri sa a pa yon lòt lespri ke lespri Bondye a, e ke lespri Bondye a, li pa gen baryè relijyon, ke li la pou li touche kè, pou li renmen, pou li montre kisa ki vrè lanmou Bondye a. So, frè Luckson, salitasyon pou ou, e bon travay, kenbe la, pa lage. Nan yon moman ki si difisil, tout moun ap eseye fè yon lòt bagay, chèche egzile, kite peyi a, etsetera. Men ou menm, ou konsantre w nan mache nan yon vi difisil, nan yon peyi difisil, yon peyi danje, jis pou ede frè w ak sè w nan peyi w. Mèsi frè Luckson, e ke Bondye beni w. M ap kontinye videyo a, se kòman fè lajan sou entènèt la. Posib, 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 posib. E ke m swete, apati de demen si Dye ve, m ap ba nou ankò yon lòt videyo konsènan an detay ankò sou ChatGPT avèk kèlke lòt entelijans atifisyèl ke ou ka itilize pou fè lajan sou entènèt la an 2023. So ret branche, abòne, e ke a demen si Dye ve pou yon lòt videyo. Si ou te renmen m, pa bliye aktive klòch la pou ou ka jwenn tout videyo m yo. Mèsi, a la pwochèn. Bondye beni nou. Babay.